La pou nou mande liberasyon madam nan pi vit ke posib. Èske ou deja konn konbyen kòb yo mande pou yo libere l? Poko konn ranson an. Donk kounya la lekòl la sanse fèmen, kijan nou pral jere sa? Nou nan lari jiskaske nou jwenn liberasyon madam Janvier. Pou lekòl te kanpe tout. Donk sa sa di w ou jwenn kolaborasyon lòt lekòl nan mouvman an? Nou pase nan lòt lekòl, nou jwenn kolaborasyon lòt elèv. Lise Fimen, lise Marijàn. Kisa sa di pou nou lè nou jwenn kolaborasyon tout timoun sa yo? Kòmsi, sèt fwa si, nou tout nèt ladann. Sa vle di, si yon peyi ap atake, sa vle di pa ensekirite nan peyi, pa gen sante, kounye a la yo chwazi atake pi gwo zam peyi a ki se edikasyon. Si yon peyi mezanmi y ap atake edikasyon ladann, kot peyi sa prale, kot avni peyi a? Se mwen, se misye, se nou tout ki nan lari a, se nou menm ki avni peyi a. Nou mande liberasyon madam Janvier. Si se pa sa, n ap nan lari a jiska nouvèl òd. Ann ale. Aba kidnapin! Aba kidnapin! Aba kidnapin! Lapolis pa fè travay li! Lè yo te kidnape madan chèf lapolis la, chèf SGPN nan, yo te pran l se la yo te vin lage l. Yo mèt pran madam Janvier yo vin lage l la pou nou, pa gen pwoblèm n ap vin pran l la. E si yo pa lage l, jedi n ap pran lari. Ale, lekòl la bloke! Lekòl la bloke! Lekòl la bloke si yo pa lage madam Janvier. Vòlè sa yo fò yo lage l. Fò yo lage madam nan. Sa k ap fèt nan peyi a, Leta konnen. Si Leta pa t konnen, Leta t ap pran responsablite l. Ok, Leta t ap pran responsablite l. Se pou Leta pran responsablite l. Ann ale. Nou gen dwa pou nou manifeste. Nou prale! Nou prale! Atik 64 tirè 2 a. Pa gen 2. Pa gen 2. Pa gen valab sou sa. Pa gen valab sou sa. Konplis nan kidnapin k ap fèt yo. Lapolis pa inosan. Digicel pa inosan. Se pa kokayin n ap mande, nou gen dwa pou manifeste. Manifeste sa k ap fèt la, ou konnen. Kidnape pitit pèp la, moun ki pa gen anyen. Yo kraze sitwayen an. Léon Charles vin al vin fè travay gouvènman an. Sa k ap fèt la, ou konnen. Aba Jovenel! Imajine w nan yon peyi, ou pa ka al lekòl, ou pa ka mache. Lontan tout 6 è diswa m ap kouri moto, m ap sot lekòl, m ap sot nan kou, m ap pral nan biznis mwen. Men kounye a depi l fè 6 è, 4 è fò m fèmen l. E lè m ap sot lekòl, se pa de sa m te gen la m pa t ap ka pase. Kounye a tout moun ap mache, yo pè, yo pè. Mezi Jovenel, m mande yon dyalòg avè l. Li tou ap mande yon dyalòg, men mezi yon dyalòg a pa avè l mwen menm. Pou m mande l jistis pou l bay pèp la yon solisyon. 7 fevriye, nou la, n ap kanpe a tout pèp la. E nan jou k ap vini yo, demen si Dye vle, apre demen, si nou pa jwenn liberasyon madam Janvier, n ap mande, n ap mande Jovenel pou l fè sa l konnen l konnen an, pou l voye madam Janvier tounen kote l konnen l al mete l la. Epi pwen ba.